Ok, ok. K ap dirije RCH jodi a, yo rele madanm mwen. Yo di madanm mwen rezon ki fè ke RCH pa janm gen lajan, se paske. Oh, non, non, talè, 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 talè. Redi m ankò. Redi m ankò pou peyi a tande. Redi m pran san w Anel Belizaire, ou nan prizon, m fon demach pou m pale. Redi byen, redi byen pou peyi a tande. Sa k pase? Ok. RCH rantre anpil lajan vre. Se vrè. Mwen konnen m fè erè. Gen lajan RCH rantre, mwen pran l. Mwen mete l nan mouvman. Lè nèg yo lanse yon mouvman, se 500, 600 mil goud ki bloke mouvman an, m pral sou kont RCH. Ou ba li, ou bay li. Ok. Lè m vin nan prizon, m vin gon pwoblèm ak madanm mwen. Ekip k ap dirije RCH kounye a la montre madanm mwen ke RCH te antre anpil lajan. Mwen pran lajan, mwen depanse l nan chimè ak nan vann. Donk, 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 RCH kore di bay non an e nouvèl ekip la trayi w. Non sèlman l trayi m, li fout mwen deyò. Jodi a m pa anyen nan RCH. Ah bon? E si, m pa anyen, m pa anyen, m pa anyen. Papye m te toujou di nasyon an, radyo anba radyo. S on gwo, s on gwo nouvèl w ap bay la wi, se depite. Mon frère. Donk, donk pandan w nan prizon an, bon, ann di, menm si w ta fè yon erè, men se moman pou ke yo ta solidè avèk ou. Donk pandan w nan prizon, yo mete w deyò nan tout sa ki gen a wè avèk RCH 2000. M pral touye w pi plis. Mwen viktim sou konplisite Joseph Abillard Junior Morin. Ah bon? Madanm mwen toujou di m li pa renmen chimè. Ah bon? Mwen te gen Didier Patience. Woyoy. Ti Solèy, ki pèdi, men ki pa t nan vòlè, pa t nan kidnaping, ki chwazi bay vi l yon lòt direksyon. Mwen tèlman apresye sakrifis ke misye fè a, misye fè tout kanpay depite m, senatè m avè m, m vin mete misye nan RCH. Ou konnen ke tout moun ke Arnel Belizaire te mete nan RCH, lè y ap fout mwen deyò, yo fout tout moun sa yo deyò. Ah bon? Ah bon? E kòmandan an di m fò l ale. DP, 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 DP. Yo debloke peyi a premye fwa, Arnel Belizaire te kòmanse debloke lari a depi Kafou Difò pou jis rive Akayè. E se vrè. Paske m te di si yo pa pran Privè, si yo te pran Privè, sa pral koz ke nou tounen nan phtk. Kèlke mwa pi ta, lè verite an vin fèt, yo jwenn yo pèdi eleksyon an, yo tou al nan opozisyon. Mwen, m pa t nan opozisyon, paske non sèlman m pa t vle Privè, e m te di mesye yo si ale an, m pa t gade, men sa k ka rive yo. Sa se 1. E m te klè, m te di mesye tout mouvman y ap fè a, m ap anfas yo. Dezyèm bagay ki genyen, mesye Valesco, m tande moun di Arnel Belizaire te pran kòb nan pouvwa. Wi, m tande sa anpil. M tande sa anpil. E m byen kontan mwen fè demach pou m fè yon ti pale avèk ou pou m eseye gad kisa bagay sa ye. M tande sa anpil, anpil, anpil. Mwen m fin fè yon emisyon la, gon konfrè ki rele m, li di m, w fin anraje nan bagay Belizaire, èske lè l t ap pran kòb li, li te ba ou? An verite. Mesye Valesco, premye garanti ke Arnel Belizaire ta bay peyi a, si l te pran kòb pou te debloke lari a, lari a t ap debloke. Sa se youn. E dezyèm, lè Arnel Belizaire li asime pa gen anyen nan gen 2 ke l t ap pèdi depi li pa gen anyen, l t ap pèdi l kòb a Jovenel Moïse. Ok. Gwo deklarasyon. Gwo deklarasyon. Arnel Belizaire te sipòte Jovenel Moïse lè l te fèk prezidan. E ou wè si Jovenel Moïse pa t rantre nan move zafè, nan sa k pa sa, m pa t ap janm anfas li. Wi, paske m sonje gon lè m t ap tande w nan yon stasyon sè, lè misye fèk monte, y ap mande pou l ale, ou opoze, ou di se pa le moman, ann kite l travay pou n wè. M sonje sa. Mwen tèlman opoze, ou konn poukisa k fè ke Jovenel Moïse fè m al anfas? Se Jovenel Moïse ki pouse do m. Nan 9 rankont Gabriel Fortuné reyalize pou Jovenel Moïse pou nou te ka jwenn yon lapè ant nou, pou n pa t tonbe nan vòlè, mwen aranje, m aranje 6 rankont. Ok. Se nan mache kont li. Tout sektè politik ap vin rankontre a prezidan Jovenel Moïse. M al chita avèk enjenyè Gardy Leblanc Fils, avèk Loulou. Jonas Kofi. Mwen montre nèg yo, mesye, menm erè sa a, yo te fè l sou prezidan Aristide, men kote l mennen peyi a. Si lè prezidan Aristide te mande a la dènyè minit, nèg yo te chita avè l, jodi a peyi a pa t ap la. Mwen di Garry, fò di prezidan, si prezidan krache sou nou, asirman peyi a pral wè klèman ke se pa nou lè responsab, se prezidan ki pa vle. E mwen menm fè tout sakrifis. Lè m wè prezidan pa sou fè peyi, mwen rele prezidan Michael Martelly. Michael. Mwen di, si konsa l genyen, nan pa Jovenel la, m pa ladan l ankò. Misye ap fè m pèdi kredibilite m, l ap fè m wont, e il n'a pas de parole. Lè m fin di misye sa, misye di m pa gon lòt chans, m di misye jamè. M di jan prezidan fè m wont devan moun, mache kontre yo, si te gon enterè, monchè, m ta pran tèt anpil. Men kòm se te bagay peyi m t ap regle, te bagay, m rele Gabriel Fortuné. Mwen rele Josué Pierre Louis. Mwen rele tout ekip ke m te konn chita avè yo mwen menm pou m te planifye rankont pou yo. Mwen rele nèg yo, m di mesye m pral anfas. Paske sa m pa Non, jiska se. Se pa li menm ke l fè. Jodi a, m pa bezwen chèche mete Anel nan menm panye avè yo pou di ke Anel Belizaire te pran kòb nan men pouvwa. Bon, mwen menm Anel Belizaire, mwen resevwa yon papye de yon pèman ki te fèt sou RCH. Se li menm ki kòb nan men pouvwa a, rele minis enteryè a, ki se Bernadin Beauté. Rele premye minis lapè, ki se minis lapè ban mwen 2 milyon goud, yo te voye 2 milyon goud ban mwen o non de RCH ke m bay resi nan ministè de la kilti sou 17 milyon goud ke yo te dwe RCH. Ah ok, sport? Pou piblisite sport. Ok. Resi yo la. Ok. Si gon moun ki ka pwouve ke Arnel Belizaire te pran kòb nan men pouvwa pou politik, li mèt rele w, di l, epi di m ki lè m te jwenn li, kiyès ki te pote kòb. Mwen di w men 2 kòb mwen resevwa. Ok. Pandan batay la. Ok. 2 milyon goud nan men, m pa t pran premye 2 milyon goud sa, paske m te di lapè frekan, li pa ka bay lòt nèg yo 9 milyon, 11 milyon, mwen menm pou l ban m 2 milyon. Ah bon? Ah bon? Ah bon? Ok. 2 lòt milyon ban mwen ankò, fè 4 milyon sou 17 milyon. Ok. Anpil pale, m aksepte pran li. Mwen bay resi nan ministè de la kilti pou premye 2 milyon. Mwen bay resi pou dezyèm 2 milyon. Ok. Ok. Se kòb radyo a ke nèg yo te di, e sesi, silvouplè, m te vin touche yon lòt milyon goud, fè 5 milyon goud ke m te mete la pou m t al peye madan Kawouli ke nou te dwe sou li nan konstriksyon an. Ke lè nèg yo arete m, y al lakay mwen, yo vòlè l.